Alo, cheri, sa k gen la? Ou poze, men? Gèt, men, m gen la pou nou de mamit pwa bon ankò, wi. Ou konnen m te renmen jan w te kriye li a, men. Ou pa raple w jan w te fè l la? Jan w te fè l la te vrèman bon vre, wi. M ap bat m pran de mamit pwa anndan wout ba ou, wi. Sa mache. Si m fè sa, w pap ban m bagay m bezwen ankò. Ou di m byen, men èske m mèt pote pwa a ba ou? Mwen konnen, pwa yo pwa papa m li ye. M ap pran l ladan, li p ap konn anyen, m ap pote l ba ou, cheri. Yeah, man. M ap vin, m ap jere w, ou pa bezwen pè. Ebyen, ok, men m ap, ou pa bezwen pè, m ap pote bagay la pou ou. Lakaz ki pwa? Nan ki pwa? Papa. Nan ki pwa? Nan ki pwa? Men ou pa konn ki jan. Non, w ap esplike, wi, w ap esplike m. W ap esplike m nan ki pwa. Monchè. Si se mwen menm, si se mwen menm, se ou k ap leve pwa konsa anndan. W ap di m se rat, se sourit. Papa. Se ou k rat la. Èske ou panse yon rat te ka leve yon de mamit pwa anndan? Oh! Bon m tande w ap di koze griyen, mwen menm, mwen menm, mwen menm Lakaz. Jodi a la, si se griyen mwen menm ki pou griyen bouda m ba ou pou kite pwa m nan repo, m ap griyen bouda m ba ou pou kite pwa m nan repo. E papa ki ou pral griyen bouda w ba m? M ap w, se pa pou griyen bouda, se pa pou griyen bouda, se pou griyen bouda wi w ap bay pwa m nan. Lè fanm nan griyen papa, e pa menm jan avè w la. Se pou, si se mwen menm ki pou griyen bouda m ba ou pou kite pwa m nan repo, se sa pou di mwen. Se sa pou di. Manman w ap fè m pase mizè, w ap fè m pase mizè yon lòt kote. Sa w ap di konsa papa? Oh mwen menm pa konnen. Èske lè w griyen M ap griyen bouden m ba ou. Se pou griyen bouden an, se pou griyen bouden an ki fè pwa m pa ka rete. Mwen menm m ap griyen bouden m ba ou. Èske lè w griyen bouden w ba mwen menm jan avèk papa? M ap griyen bouden m ba ou. Yo pa menm jan. M ap griyen bouden m ba ou. Depi maten m ap tchoule nan jaden. Epi mwen menm nan griyen bouden, pwa m ap leve anndan kay la. E papa m pa fout travay tou? Ou pa fout travay. Oh papa. Ou pa fout travay. Ou pa fout travay. Ou pa.